Ale, nou pa konnen sa k te lakoz pon an kraze. Ebyen, ekip Chodèt la, jodi a, nou vini pou nou fè yon ti vizit anndan waf sa, anndan pò sa, e pou nou wè kòman bagay yo ye. Definitivman, se te yon pò kote anpil Ayisyen te konn jwenn travay, te konn travay ekonomikman. Anpil moun Gonayiv te konn viv de pò sa. Men sa gen aprè yon bon bout tan la, pò a pa fonksyone. M pa konnen sa ki lakoz, se ka se enjerans Leta ayisyen. Ebyen, men san ou pa kontwole, anpil moun, anpil moun ki t ap travay nan dwàn nan ki arive pa ka peye lekòl, pa ka peye kay avèk difikilte. Ebyen, ekip Chodèt la, nou prezan maten an pou nou fè w viv e kòman anndan ye. Ann gade ansanm avèk nou. Nou se Chodèt.